Bonjou, Fenèt. Ey, sa k wap kriye nou konsa? Woy, ou pa konprann nouvèl? Bato a Kòdya Shipping nan vin a machin tonton m nan pou mwen. Woy! Woy, m pral chofè! Kap, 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 vin, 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 voun, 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 voun. Kòman ou gentan pase kle a e pa w li ye? E pa machin tonton m li ye? Hein? E pa machin tonton m li ye? Lè m fini m ap ba w fon ti kout. Hey, nou pa pap la, nou pa pap la. Enben. Kilè machin nan ap vini? Woy! E bato a gentan nan wout la ap vini avèk tout machin nan wi. E vre, bato a gentan Etazini? Wi, l ap mache pran anpil lòt machin pou l ka vini. Wè li, vandredi 28 septanm, l ap vini, l ap pran yon seri de machin pou l vini. Samdi 29, l ap pran machin pou l vini. Lendi k ap premye oktòb, l ap pran. Madi ankò k ap 2, l ap pran epi pou l vini avèk tout machin sa yo. Mezanmi, prese, prese, bay machin nou, non Akòdya Shipping. Tout moun nèt, everybody, everybody, one, two. Wi, enben, kounye a la, yo ka fè pi fasil, yo ka rele nan nimewo telefòn nan, wi. Wi. 954 999 93 98. Nou tande wi, yo di nou 954 999 93 98. Ah, ou sou men w, ou gentan konnen nou sou men w. Wi. Epi, nou pral bay machin nou, n ap gade. Ale non. Ale! Wi, yo pa vle. Nou mèt ale. Koze pa yo, mwen. Djòb pa nou, mwen m ap kondi machin tonton pou kont mwen. Ale mwen. Wi.